Jiskaprezan, fè Pix rete yon gwo defi pou anpil moun. Nou p ap inyore sa, paske nou konnen tout moun pa t fèt tou konnen. Alò se sa k fè ke toujou gen moun ki gen yon ti konesans anplis pou kapab eklèsi lòt moun ki pa byen ebi de yon bagay kèlkonk. Kisa ki Pix la? Ki enpòtans li? Ki wòl li? Hein? Kisa ki yon chave Pix? Kòman mwen kapab fè yon Pix? Ebyen, rete avèk nou nan videyo a, se tout sa ke nou pral montre w. Gwo bonjou bonswa pou nou tout, sa pral depann de lè ke ou pral gade videyo a. N ap toujou raple w sou chèn pa w la ki se Wout Konesans se Richès Enfo. Ebyen jodi a nou vini avèk yon lòt videyo pou ou ki vrèman enpòtan. Kote ke nan kominote pa nou an, nou remake gen anpil moun jiska prezan jan ke nou di a ki gen difikilte pou kapab fè yon transfè via Pix. Ebyen kite nou fè yon ti kout istorisite pou ou byen rapid. Pix li menm li te antre an vigè, an fonksyon nan peyi Brezil, se le 16 novanm 2020. Li te ofisyèlman, li te pibliye pa Bank Santral nan peyi Brezil. Ebyen, a no jou, Pix kontinye ap fè wout li. Ebyen, kite m di w, pa rapò avèk Pix, gen anpil moun ki pa ale nan bank ankò. Ok, yo rete lakay yo, yo fè tout bagay yo. Mwen menm pèsonèlman, m pa konn depi kilè menm manyen lajan an espès. Konprann? Kidonk, se yon mwayen tou ki ede w, sitou ou menm ki pa gen tan pou al nan bank, pou al retire lajan, pou peye bil, tou sa. Ok? N ap vrèman rantre nan konteni videyo a pou jodi a. Ann ale la. Ok. Pi gwo pwoblèm mwen remake ke anpil moun genyen toujou, se lòske yo resevwa yon imèl pou yo kapab fè yon Pix pou yon moun. Ok? E kisa ki yon chave Pix? Yon chave Pix, li kapab se yon kle de transfè, ou konprann, e ki pèmèt ke ou voye yon kòb bay yon lòt moun. Pa egzanp, yon chave, li kapab yon imèl, li kapab gen chave aleyatwa. Chave aleyatwa li menm se bank lan ki chwazi ba ou l otomatikman. Donk li kapab CPF ou, li kapab yon nimewo telefòn. Ok, se sa yo ki kapab sèvi yon chave. Premyèman, e li kapab yon CNPJ tou. CNPJ, e pou moun ki andeyò Brezil, ki se sa nou rele patant lan. Ok. Premyèman, youn nan bagay pou konnen, depi ke ou pral fè Pix lan, depi ou rive sou bank lan, la nou nan yon aplikasyon. Depi yo kote ou wè ki make aplikasyon an, ki make Pix lan, w ap peze sou li. E nou p ap gentan wè tout videyo a pou jodi a non, paske nou gen pou nou ta montre w sa, nou gen yon lòt opsyon ankò la pou nou ta montre w, ok. Ok, opsyon sa. Nou genyen opsyon sa tou. Nou genyen lòt opsyon toujou pou nou ta montre w. Men, an nou ale nan prensipal la. Ok. Lè ke mwen fin antre nan Pix lan la. Ok, la mwen ale kote ou wè ki make transferir, oubyen ki se transfere. Ok, mwen peze sou li. Ok, la li di w ou kapab mete, pa egzanp, prèske tout bank yo genyen menm fonksyon. Inik bank ki yon ti kras gen yon diferan, m byen kwè se bank Caixa. Ok, ou wè la yo di w ka mete CPF, CNPJ, celular, email, ou chave aleyatwa. E sa ke nou t ap di w la. Ok? Ok. Lè moun nan voye, pa egzanp, si moun nan voye yon email ba ou, oubyen yon CPF, oubyen yon telefòn, ou mèt sèlman ekri l la. Men gen yon mwayen ki pi fasil, ki se kopye, kole. An nou fè yon koudèy nan WhatsApp pou nou montre w. Kote WhatsApp? Ok. Nou pral montre w byen rapid. Nou pral montre w. Ok. An di pa egzanp, mwen ban m ekri sa pou pi rapid. Ok. Alò sa yon Chavepix li ye tou wi, si w ta vle voye yon ti kòb mwen, ou ka itilize email sa w ap gade la, voye yon ti kòb mwen, ok. Ok, nou pral fè yon bagay ki rele kopye kole, pou ou menm ki pa byen evite sa. Pa egzanp, lè ke ou seleksyone l, atansyon, gen yon bagay. E pa klike sou li silvouplè. W ap klike deyò. Ok. Ou fè kòmsi w pral voye l ba yon lòt moun. Sa ka rive, lè w fin fè sa, ou jwenn yon ti anvlòp deyò a la. Ou peze sou li ki make kopye. Si toutfwa ke ou pa jwenn li parèt la, ou prale nan 3 ti pwen adwat sa. Epi, w ap wè l la. Kopye al. Oubyen si telefòn ou an fransè, kopye. Epi ou peze l. La, tèks mwen an li menm, oubyen kèlkeswa te nimewo telefòn, kèlkeswa se te imèl, CPF, menm bagay la. Sa mwen itilize l anpil paske l pèmèt mwen fè pi rapid. Ok, nòmalman, lè w rantre, lè w fin kopye l, ou rantre sou bank lan, li gen kapasite pou l pran l otomatik. Ok? M te ka tou pran l la, men pliske m bezwen montre nou yon bagay, mwen p ap tou pran l otomatik. Lè ke ou rive la kounye a la, lè w fin kopye l, w ap kite dwèt ou la pandan kèk segonn sèlman. Ou wè? Ou peze l, epi li make kole. Ou peze l, sa ke ou te sot kopye a, li parèt la. Ok? Kounye a, lè l fin parèt, ou fè kontinye. Wè, ou di wi. Youn nan bagay lè moun nan voye non an ba ou, toujou verifye pou wè non moun nan voye ba ou a, se li k ap parèt. Pa egzanp, la yo ban mwen kèk egzanp, m ka tou pran, m pran Direyas, epi m fè kontinye. Ok. L ap mache. Ok. Kounye a la, yo di mwen kontinye. Ok. Ok. La, gen posiblite pou mwen, gen posiblite pou m voye l jodi a, gen posiblite tou pou m kapab voye l, pou m pwograme l pou l ale nan lòt jou. Ok? M ka pwograme l pou l ale nan nenpòt jou. Men si m vle l jodi a, m p ap manyen opsyon sa a. Epi m ap sèlman fè peye. Epi lè w rive nan dènye faz la, si w gen anprent oubyen si toutfwa ke w genyen, e pa si toutfwa w genyen non, w ap toujou gen yon modepas, ok? Pou kapab mete pou konfime tranzaksyon an. E nou pa vle videyo a twò long, m kwè se la n ap kanpe pou jodi an. E n ap vini avèk lòt videyo pou ou, toujou pou nou kapab montre w lòt opsyon ke nou t ap di yo, e pou nou montre w tou kòman pou kapab kadastra yon Chavepix. Mèsi, a la pwochèn pou yon lòt videyo.